Byenvini sou chanèl pa w la ki se Jere Sante m, kote sante w se pi gwo priyorite nou. Nan videyo sa a, rapid vit, m pral pataje avèk ou 3 konsèy, si w aplike yo, si w pratike yo ki kap ede w viv pi miyò chak jou. Pa bliye ou sou chanèl pa w la ki se Jere Sante m. E meyè fason ou kapab ankouraje travay sa a se lòske w like, ou pataje avèk yon lòt zanmi, yon lòt fanmi pou envite l nan fanmi Jere Sante m nan. E ou menm ki nouvo sou chanèl la, nou di w welcome, bizou bizou mwah. E ou menm ki toujou la avèk nou, big shout out to you, thank you so much. Ann gade ansanm 3 rezon m pote pou nou jodi yo. Let's go, let's get now into the video. Rapid vit, premye bagay mwen pataje avèk nou jodi an, se manje sen, modifye alimantasyon nou, manje bagay ki plis natirèl, diminye sa ki rele sik, grès epi sèl nan alimantasyon nou. Sa, se yon kle. Sik se pi gwo pwazon. Sèl se youn nan pi gwo pwazon tou. Diminye yo nan alimantasyon nou. Grès ankò. M sonje lè m t ap etidye, yo te konn pale de 3 tueurs. Si m pa pran san m monte sou mo sa a, m ap voye vant mwen. 3 tueurs mondiaux. Se sik, sèl, grès. Si m pa bliye, se sa. Se 3 bagay sa yo ki tiye moun plis nan mond lan. Alò, ou bezwen manje pi sen. Premye konsèy la. Manje plis legim, plis fwi. Ekilibre alimantasyon w. Ou pa al manje fwi avèk legim chak jou, non. Ok? Ou bezwen mete yon ti kras nan chak bagay pou gen yon alimantasyon ki ekilibre. Dezyèm bagay la se aktivite fizik. Sa nou rele sedantarite a, li alorijin de anpil maladi nou fè. Sa sedantarite a ye mes amours? Sedantarite a se lòske w ap manje, dòmi, ou fè tout, ou manje, ou bwè, ou kouche, ou dòmi, ou pa fè pyès egzèsis fizik. Kò w bezwen egzèsis fizik ok. Sa ka rive jan m toujou di nou, ou pa ka al nan gym, men fè aktivite pandan w lakay ou, danse, chante, vole, mache, sa yo ap ede w. Pandan m lakay mwen la, m gen dwa leve yon jou la, se. Wouyy se te pou danse m tap mouri grangou timoun. M danse m vole kidonk pa kite jwa nou depann de moun ok. Danse fè de egzèsis fizik ou lakay ou sa kap edew. Twazyèm sa m pote pou nou ankò se bwè plis dlo ke w bwè ji. Bwè plis dlo ke w bwè kafe sa ap edew paske kò nou bezwen dlo. Kò nou bezwen dlo. Dlo li ekstrèmeman enpòtan. Se yon bwason ki endispansab li ye. M gen yon videyo deja sou chanèl mwen an ki pale de enpòtans dlo. M ap mete lyen an nan deskripsyon videyo sa a. Si w poko gade l, ou kap toujou gade l. E kòm bonis, sa m ap pataje avèk nou, katriyèm bagay, kòm se te 3 l te ye, se jere sante mantal ou. Pran swen tèt ou. Pa kite jwa w depann de moun. Pa kite kè kontan w depann de moun. Ou bezwen jere tèt ou. Ou bezwen jere.